Bonswa tout moun. Alò, se yon plezi pou nou fè ti pale sa avè ou aswè a. Dènye tan sa yo, yon sèl bagay k ap domine tout peyi a, se lanmò yon jèn fi ki kite anpil tristès, anpil kè kase tou lakay anpil lòt jèn. Kèk semèn ki sot pase yo, se te mèt Monferrier Dorval. Kèk semèn ki sot pase yo ankò, se te Grégory Saint-Hilaire. E semèn sa a, n ap pale de Evelyne Sincère. M panse sitiyasyon sa yo, yo mande pou nou pran yon trèv. Paske, premyèman, se vi k ap etenn. Premyèman, se lavi ki an kesyon. Genyen yon dirijan nan yon peyi ki te di yon bagay. Misye te di, yo vin pran sosyalis, m pa pale paske m pa sosyalis. Yo pase pran repibliken, m pa pale paske m pa repibliken. Yo pase pran relijye, m pa pale paske m pa relijye. Tout lòt sa yo pase pran yo, m pa pale paske m pa pati, m pa pami yo. Men, lè yo vin pran m, pa gen pèsòn ki pale pou mwen. M ta renmen poze w kesyon sa aswè a. Pandan n ap reflechi la, kilès nan nou ki pa vilnerab? Kilès nan nou ki sèten lè nou sòti n ap rantre? Kilès nan nou? Finalman, kiyès k ap di yon mo? Finalman, kilè sa ap fini? Finalman, kijan sa ap fini? Èske l ap fini sou mwen? Èske l ap fini sou ou? Èske l ap fini sou yon lòt? Èske l ap fini sou Evelyne Sincère? Li tris, li di, lè n ap gade sikonstans, eta yon jèn fi, kisa li viv, kòman li fini, 22 zan sèlman, 22 zan. Anpil nan nou pa ta renmen tonbe nan yon sitiyasyon parèy, men li menm tou, li pa t vle ladan l, li pa ta renmen ladan l, men li twouve l ladan l jodi a. Èske w konnen ou menm tou, yon jou ou p ap tonbe ladan l? Petèt se pa ou menm. Petèt ou pa santi sa travèse w paske se pa ou menm, se pa fanmi w. Men m ap di w sa, kòman w t ap santi w si se te ou menm? Ou menm k ap tande m la, ou se dirijan. Ou menm k ap tande m, ou gen fanmi, ou s on pè de fanmi, ou s on mè de fanmi. Ou menm k ap tande m, ou gen sè, ou gen frè. Kòman w t ap santi w? Oudimwens, kòman w ap gen pou w santi w lè se ou menm l ap ye? M panse jodi a li mande pou nou obsève yon trèv. Yon trèv pou nou kòmanse reflechi sou kiyès nou ye, sou kisa nou vle. Yon trèv. E ki moun k ap di yon mo pou nou? Jodi a se Evelyne. Demen se kapab mwen menm. Aprè demen se kapab ou menm. E aprè ankò, nou tout kapab fin pase. Ki moun k ap di sètase? Ki moun k ap di se fini? Ki moun? Ki moun? Èske se mwen? Èske se ou? Èske se Leta? Yon Leta inegzistan, yon Leta k ap pwofite de sitiyasyon, yon Leta ki kache chak fwa li dwe sòti tèt li. Kouraj fanmi yo, konnen li tris, li pa fasil ditou, men m swete nou kouraj. Kouraj a tout fanmi ki pèdi yon moun nan yon sikonstans, paske genyen nan moman sa a y ap kidnape. Genyen nan moman sa a se trepase y ap trepase. Genyen nan moman sa a k ap di tèt yo lavi fini pou mwen. Kouraj pou chak moun k ap travèse yon moman difisil parèy. Men Evelyne ale deja. L ale, nou pa ka wè l, nou pa ka tande l k ap pale ankò, nou pa ka wè bèl souri li yo ankò. Nou pa ka wè l. L ale. L ale petèt li pa menm pataje sa l ta anvi pataje avèk moun ki te pi pwòch li yo, moun li te pi renmen nan vi l. L ale san pou otan li pa di babay. Li pa di babay. Se pou m di w ke ou menm, mwen menm, sa ka rive demen maten, nou vwayaje. Di tout sa k gen nan kè w. Di tout sa w anvi di. Pa kache lanmou w pou pèsonn. Pa kache lanmou w pou moun ou konnen w renmen an. Babay. Babay Evelyne. Babay. Nou swete ke le grand Dieu Tout-Puissant va resevwa w nan twòn li an. Nou konnen sitiyasyon difisil, men n ap rete vijilan jiskaske le grand Dieu Tout-Puissant li kapab di yon mo. Bonsoir, on me nomme Ingénieur Dimanche, le socio-motivateur.